etidye, vini, pase. Pran besti, depi se besti k genyen, chache besti, chache parèy. Nou, on fanmi nou ye, nou vini pou n pase, nou melanjon, nou etidyon. M pa regrèt pati paske m te etidye, m te fè tout mwa lekòl la e m te san. Wi, m panse egzamen yo bon sans bèl may. Tout sa n ka kenbe nan tèt nou kenbe l. Sa n pa ka kenbe yo, klas la ap bay li. Kiyès k ap bay li? Klas la. Klas la? Wi. Nou pa twouve pou kont nou. Ou gen espwa sou poul ki kapab bay. Pa sèlman poul, nou etidye men kanmenm. Nou pa konn fè liv tou sa. Paske e youn ede lòt. N ap etidye epi sa n pa ka fè yo. Preparasyon te anpil pou mwen paske pou etidye, pou fè paran fyè de men, ou sipoze etidye, travay plis pou konfòte paran demen sitou. Etidye plis travay egal reyisit epi se etidye konsantre pou nou tout reyisi pandan ane akademik. Yon mesaj pou Leta lè n tounen ki pral fè pou korije fèy yo, e èske nou pa gen yon mo pou korektè yo avèk Leta dirèkteman? Mwen swete ke yo prete anpil atansyon pou yo korije fèy yo epi non pa derè nan fèy yo silvouplè. Oh, mwen te etidye anpil, m al lekòl chak jou, epi, bon, m ka di ane a te vrèman bon paske pa t gen okenn difikilte. Se premye ane tou ki pase an byen konsa. Toujou gen pwoblèm peyi, men sa te resi pase an byen. E mwen tou, m ap reyisi egzamen an. Wi, kòm depi lane dènyè, minis edikasyon nasyonal te planifye pou egzamen nevyèm ane fondamantal fèt kòmanse jodi 29 jiyè a. Tout dispozisyon pran de fason jeneral e nou menm tou an patikilye nan lise Horatius Laventure ke yo te chwazi kòm sant degzamen, nou pran tout dispozisyon nesesè swivan pwotokòl ministè edikasyon nasyonal etabli pou n fè sant sa a fonksyone pandan 4 jou egzamen nevyèm ane fondamantal yo. Di nou ki, alò, kòman ane akademik sa a te dewoule pou nou? Nou konnen anpil lise nan kapital la, yo vin tounen de twa lise pa rapò avèk jan konjonkti lan vin ye ces dernières années. Kòman sa ye pou nou o nivo du lycée Horace? Bon, Dieu merci pou lise Horatius Laventure. Bon, nou tout konnen pa t gen tèlman pètibasyon sosyal oubyen pètibasyon politik pou ane akademik an 2025, 2026 la. Tout bagay fèt pase byen. Se sa k fè pa gen retadman nan òganizasyon egzamen nevyèm ane fondamantal la. Tout timoun te pase yon ane, bon, ki pa t tèlman gen twòp difikilte. Donk, avèk yon pè despri, m kwè tout timoun la kapab la pou afwonte egzamen ke ministè edikasyon nasyonal prepare pou yo. Bagay la se etidye, vini, pase. Pran besti, depi se besti k genyen, chache besti, chache parèy. Nou, on fanmi nou ye, nou vini pou n pase, nou melanjon, nou etidye.